Bonjou tout moun, bonjou tout moun k ap swiv sou rezo sosyo, bonjou tout popilasyon depatman di Sid la. Jodi a, meri Okay ap fè pwen de près sa, yon fason pou nou kapab kominike avèk popilasyon an, yon fason tou pou yo kapab konprann ki mezi, ki sa otorite yo genyen y ap regle pa rapò a lòdre piblik. Nan sans sa a, depi 1 mwa, nou kòmanse fè de reyinyon ki reyini de zotorite ki konsène pa la sekirite piblik. Nou vle pale de la delegasyon, la DDSPNH, le commissaire du gouvernement, epi la mairie et le ministère de l'environnement. Nou fòme yon gwoup de travay ke nou ap reflechi sou de bagay ki kapab fèt pa rapò a la sekirite. Donk se nan sans sa a, nou adopte des mesures pour l'ordre public. Chak semèn nou reyini paske enfòmasyon an li chanje, tandans lan yo, yo chanje. Se pa yon bagay ki statik, ki rete an plas, men se chak semèn nou reyini pou nou chèche les voies et moyens pou nou wè kisa nou kapab fè pou chak semèn. Nan sans sa, pami mezi ki vize lòd piblik yo, tout moun te konstate nan jou k sot pase yo, gen yon entèvansyon ki te fèt nan mache jedi. Se yon zòn ki trè frajil, kote ke genyen bòdèl ladan l, kote gen lòt trafik, gen lòt moun ki ap fè sa k pa sa, gen moun ki ap brake moun epi se la y al kache. Donk enfòmasyon ki vin jwenn lajistis avèk lapolis a chak fwa, ke se yon zòn ki frajil, ki te gen anpil sous, ki konstitye yon pòch pou lensekirite. Or, se de moun ki te deja resevwa dedomajman yo depi lè seyis lan, ki te gen mo dòd pou yo ale deplase, ki pa fè sa. Donk, nan sans sa, nou te pwofite de entèvansyon an pou nou te kraze tout rido, tout abri ki te sou espas la. Donk, nou panse ke apati de feedback nou jwenn, ke tout moun santi ke lameri, lapolis, minisè anviwònman, komisè gouvènman, nou tout nou te la mete pye nou sou beton an, DDS, PNH la, nou tout ansanm pou nou te fè entèvansyon an avèk moun pa nou, ak mwayen pa nou. Donk tout moun te wè travay la ki t ap fèt la. E nou voye yon siyal trè fò ba tout lòt moun ki nan abri yo pou yo reganye lakay yo, reganye tèritwa pa yo, lakay yo, kote yo te sòti, y ap vake a okipasyon yo avan, paske vil la bezwen plis kontwòl. Nan sans sa, genyen kay tèren Larco a ki gen yon abri sou li, e siyal la rive jwenn yo, nou sansibilize yo sou sa, e pou yo kapab deplase kite abri sa a, paske li lè pou tout moun kite abri. E nan menm sans lan tou, nou voye yon sansibilizasyon pou moun ki sou bèj rivyè yo. Sezon siklonik pral rantre, nou wè lapli kòmanse tonbe, sezon inondasyon pral kòmanse, or nou mete kò nou sou bèj rivyè la. Lò inondasyon an pase, nou pral rann nou kont ke li pral ak kay nou, li pral ak lavi nou, li pral ak lasante nou. Moun ki sou bèj Madan Samdi, moun ki sou bèj Lilèt, moun ki sou bèj Laravin, tanpri pran prekosyon e an menm tan tou pa konstwi sou bèj la. 5 mèt bèj la se pou leta ke l ye, se yon fason pou yo pwoteje bèj lan, pwoteje moun, pwoteje vi avèk byen. Nan menm sans sa a tou, bèj Laravin nan fò yo pran plis prekosyon avè l. Gen moun nou aprann ki ap wetire wòch yo pou y al wetire wòch ki nan gabyon yo pou y al bati kay. Lè w wetire wòch lan pou w al bati kay, ou fè bèj la vin pi frajil, gabyon an vin pi frajil, e dlo, pil dlo ki ap soti nan Laravin, k ap soti dans les hauteurs de Camp Perrin, ki desann, ki vini avèk fòs sou vil la, se vil la l pral anvayi paske l pa jwenn bèj la. Se vi tout yon popilasyon ki an danje lè ou menm ou kraze gabyon ki sou Laravin nan. Donk nou mande tout moun, tanpri nou voye yon pinga, jou n kenbe yon nan flagran deli, l ap pran des sanctions prévues par la loi, yo ka arete moun sa, yo ka pran prizon wi, paske ou mete vi yon pakèt lòt moun an danje. Moun ki sou bèj Madan Samdi, sou bèj Lilèt, sou bèj Laravin, pa konstwi sou bèj la, chèche yon lòt kote, kòmanse pa deplase, paske se sa tout otorite yo menm ke yo deside. Nan sans sa a tou, nan moun ki gen pou deplase toujou, genyen tèren leta ki sou ayewopò la. Lè nou resevwa des plaintes au niveau de la mairie kote ke lè avyon yo ap desann, y ap gade de anpil rido, anpil ti kayit, anpil abri ki fèt sou tèren pa Leta. Donk, tèren Leta a ke Leta apwopriye l pou l fè ayewopò entènasyonal, ki se rèv nou tout la, an nou sovgade l. Nou mande tout moun pou yo kolabore avèk meri a, avèk mezi sa yo, pou nou respekte tèren ki pou ayewopò la. Li poko prè pou l klotire l, men an nou respekte sa ki pou Leta, se pa yon espas kote moun ka vin bati kay. Vibrasyon avyon yo, menm si w fè yon kay, fò w respekte dè nòm, men zòn nan se pa yon zòn pou kay fèt ladan l. Donk tèren Leta sa a ki se ayewopò la, nou mande pou yo debleye, kite espas tèren ke Leta peye pou ayewopò la. Answit, pami lè mezi vizan lòdre piblik, genyen yon pakèt moun ki vin nan vil la ki vin lwe kay. Moun ki vin lwe kay la yo, otorite yo bezwen konnen kiyès yo ye, ki kote yo sòti, ki referans yo. Nan sans sa, ou menm ki pwopriyetè, ou gen pou pase nan meri a avèk lokatè la vin ranpli yon fòmilè. Fò nou konn tout enfòmasyon de ni mèt kay la, ni lokatè la pou nou konnen kiyès yo ye, ki referans yo lè yo vin ap lwe kay nan vil la. Nan sans sa, enstitisyon ap tou gen yon baz de done ki pèmèt nou konnen ki moun ki nan vil la avèk ki moun ki pa la. Donk, autre mesure, se konsènan les animaux épaves. Anpil moun soti a la kanpay, yo vin nan vil la avèk bèf, kabrit, e nou mande yo tanpri pou yo kòmanse pa rekipere yo, mennen yo, retounen yo andeyò. Zòn irbèn nan se pou moun rete, se pa yon zòn riral pou yo gade bèt. Se vrè ke genyen anpil dechè ki koz ou vin ba yo manje, men se pa yon milye pou bèt la yo menm yo viv. E n ap planifye yon operasyon pou nou rive sou tout bèf sa yo k ap mache nan lari a san kòd o centre-ville. Donk, an gwo, se ansanm de mezi sa yo ke meri a pran e semèn dènyè la nou te pibliye yon lòt mezi toujou pou taksi yo, pou yo pa kanpe devan bank yo avèk devan mezon transfè yo. Donk tout maten an, se lan sans sa ki fè w remake ke gen patwouy ki entansifye pou devan bank yo pa genyen de twòp stasyonman. Dèfwa w panse se taksi, se pa taksi, se yon antèn k ap veye, k ap fè brakaj, k ap fè lòt bagay. Donk se nan sans sa, an giz de previzyon, otorite yo ki konstitiye gwoup de travay task force lan, nou mande pou pa genyen taksi devan bank yo avèk mezon transfè yo. An gwo, se ansanm de mezi sa yo ke nou t ap pataje avèk popilasyon an, pou yo kapab konprann ke komite de sekirite Sid la, li la, l ap travay, l ap reflechi sou tout sa k bon ki gen pou fèt. E nan sans sa a tou, se sa k fè w wè maten an, nou te bay yon delè pou mache fouy an li kapab deplase, ki koze anpil anbouteyaj sou gran ri a. Donk, si w te wè nou alèv maten an, de byen bonè, mache fouy a, nou te pentire yon espas alenteryè mache a ki te vid, ki te gen anpil fatra ladan l, ke nou netwaye e nou pentire, nou fè yo rantre anndan. Donk, popilasyon an, si w pase w pa jwenn machann fwi antre anndan mache a, depi nan kafou bò BNC a, anfas Sacré-Cœur a, antre, se la mache fwi a li ye pou le moman. Nan sans sa a tou, nou te fè plizyè reyinyon avèk moun k ap vann telefòn yo tou, pou te kapab genyen plis lòd nan lari a, paske genyen twòp anbouteyaj. Gen anpil reyinyon nou fè avè yo sou sa, pou nou arive deplase yo. Menm jan gen yon espas pou bisiklèt, ap gen yon espas tou pou machann telefòn yo. An gwo, se ansanm de mezi sa yo ke meri a te vle pataje avèk popilasyon an pou le moman. Gen lòt bagay ki ap vini, men nou poko ap di kisa yo ye, an nou planifye pou nou fè yo. Paske kriz karbiran, li gen ensidans sou tout moun ki ap travay. Li gen ensidans sou enstitisyon yo. Le fèt ke DGI gen sèvè li ki an pàn depi plis d'un mwa, donk pa genyen dè ankesman, yo pa ka resevwa kòb pou nou, balans ou egal a zewo. Nou gen kontwolè finansye ki an grèv toujou, ki pa ka fè, nou pa ka fè okenn dekesman pou repare machin, achte batri, mete machin nan an bon eta de sèvis pou ranmase fatra, pou bay sèvis a la popilasyon. Sa vin fè ke gen de blokaj finansye, gen de kontrent ki egziste, men nou vle ale odela de se kontrent, nou pran de mezi e n ap gade tout sa nou kapab fè. An gwo, nou mande popilasyon an rete konekte ansanm avèk nou, paske n ap travay pou byennèt yo, pou sante yo, pou sekirite yo, e tout lannwit gen de patwouy ki ap fèt e genyen de sipòtè tou ki ap fè de vizit avèk dwòn yo, ki ap fè de kontwòl, ki pèmèt otorite yo gen tout enfòmasyon an tan reyèl pou yo pran de mezi, nan mezi tout mwayen ke nou kapab, nou mete tout an plas pou nou arive genyen kontwòl de sitiyasyon an. Desizyon pou leve machann telefòn yo. Donk, An pwen de près lan, nou te pale tout mezi ki vize lòd piblik, nou pale de deplasman machann fwi yo ki fèt maten an, nou pale de deplasman machann telefòn yo, nou te fè reyinyon avè yo deja, ke nou ap travay ansanm avèk yo, yo te fèk vin nan meri a la toutalè, ke nou te gon gran reyinyon avè yo, pou yo pa anvayi chose a, ke kite lari a lib pou moun sikile. Nou pale de sa ki fèt deja sou mache jedi, sansibilizasyon ki an kou pou abri Larco pou moun yo kite espas, pou bèj Madam Samedi, bèj Lilèt, bèj Laravin pou moun yo kite espas yo. Nou pale tèren de Leta, tèren ayewopò la pou moun yo kite espas yo paske se yon tèren piblik ki la pou ayewopò e ki li pa dwe gen okenn kayit, okenn abri sou li. Nou pale de lwaye pou moun yo, ke reyinyon Konsèy de sekirite Sid la nou reyini chak mèkredi. Donk, au fur et à mesure ke n ap avanse, n ap adapte nou e n ap aranje nou. Gen lòt mezi ki pran deja, men ki pa konsène tout moun, ke se pa tou sa ki di anndan konsèy la ke nou kapab di. Men nou ap reyini chak semèn, menm si gen kontrent, menm si gen difikilte, otorite yo ap pran les mesures qu'il faut visant l'ordre public. Mèsi. Mezon transfè yo pou des raisons sécuritaires. Donk se ansanm de mezi sa yo.